Cheri, m ap poze w yon kesyon. W ap reponn mwen? Sa depan cheri. Kiyès ki mari w nan kay isi a? Oh. Kòman kiyès ki mari m nan? Ou menm ki mari m cheri. Ou si sa? Wi. Epi avan yo fè w manje epi w bay Max plis manje pase m? Oh bebe! M pa bay Max pi fò pase w non. Epi tou, e Max ap travay bò isi an wi bebe. Li pa anyen. Depi Ayiti w konsa, depi Ayiti w visye, ou renmen manje ou menm. M panse w te kite mès la wi. Bon, ou konnen m manje anpil cheri, men w pa ta ka fè m sa. Men m pap fè w sa ankò cheri. Pwochèn fwa m pap fè w sa. Dakò, m pwomèt ou sa. Ou si w pap fè mari w sa cheri? M pap fè w sa ankò. Ebyen cheri, ann nou kite bagay sa cheri. M kite l lontan wi. Bèl bizou cheri. Wi men, sa gen yo ba. A monchè, ou konnen nou la menm. Bagay ankò menn? Bon, ou konnen menm bagay yo menn. Kòman sa ye menm? A monchè, bon, sa pi grav menm. Kòman? A monchè, bon gade freo menn, sa pi mal menn. Sa k pase, sa k pase? Monchè, avan yè swa menn, m leve nan dòmi. Men lè m leve nan dòmi an menn, m leve nan chanm nan menn, epi m fè yon sòti devan salon an. Men m jwenn salon an sonm, m pa tande bri menn. Epi m fè yon parèt dèyè pòt la menn. Monchè, monchè, m pa ka esplike w menn. Men sa k pase menn? Monchè, sa m konn fè madanm mwen Ayiti, e li m ap tande menn nan chanm nan menn. Marcelo, èske se pa enkane sa enkane nan lespri w menn oubyen èske se yon bagay verite w ap pale la menn? Verite menn, verite menn. Monchè, dlo kouri nan je m menn. Gade menn, bagay la fè m mal menn. Pou m wè menn. Men Marcelo. Alsis menn. Ah monchè, fò w pa kite sa pote w ale baz. Fò w te gentan met sa nan tèt ou menn. M te toujou di w sa menn. Gen de bagay fò w ka oblije aksepte yo menn. Se ke si Lovena li fè tout efò sa yo pou l antre w baz. Men m te di w sa menn, gen de bagay ou konn ou fèk vini ou oblije aksepte yo, ou aksepte yo. Men jis pi devan ou pa pran sa nan men Lovena baz. Se ke son sakrifis ou fè, gen de bagay ou oblije aksepte yo, men pi devan ou pa pral pran l nan men l, men ou oblije aksepte yo nan moman menm. Monchè menn, fò w ta mete w nan plas mwen menn pou konprann menn. Marcelo, e pa paske m pa nan plas ou, e pa paske m pa konprann sa w ap di a, men m pa ka preche w vyolans. Se ke si mete w nan plas, se Lovena, se ou menm ki t antre Lovena. Èske m ta ka bay Lovena konsèy pou l fè vyolans? Non, se ke ou fèk vini baz, ou oblije pran pasyans baz, ou pran pasyans jiskaske pou sòti. Ou panse si se madanm mwen Lovena, li t ap pran pasyans ou wè m ap pran la menm? Bon, li te gen dwa pa t pran l, men ou pa ka mete w nan menm jan a Lovena menn. Se gason w ye, reziye w baz. Wi, m konprann e gason m ye men, men bagay la vrèman touchan menn. Li touchan, li touchan, men pi devan baz w ap sòti. E gade pou wè menn, m vini menn, menm yon ti bo menn, madanm mwen pa t vle fè m mwen menn. Ya, m. Epi menn pou m leve nan dòmi menn, pou m ap tande bagay sa yo nan zòrèy mwen menn. Se paske sa gentan enkane nan lespri w, Marcelo. E pa anyen ankò non baz. Menn bagay la fè m mal freo, menn bagay la fè m mal menn. Konsèy m ka ba ou baz, baz jan w wè m te di w la, ou pran pasyans, ou fèk vini, pran ti pasyans epi pi devan pou w soti kò w. O, demwazèl, sa w fè la? Demwazèl, sa w fè la? Ah, pa enkyete nou mesye, yon mesaj m ap voye. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men m wè w la lontan. Oh, lakay se pou tout moun li ye wi mesye. Men pa dèyè nou an pou vin kanpe demwazèl. Men nou pa lakay nou la. Pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Manzè antre nèg li a nan kay Max la. Manzè gen grenn pase Melo, gade yon fanm mesye. Li bon pou Max. Jan m te pale l kounya, l ap wè sa. Hehey, pa goumen sou koze. Bon, m al chèche kote m wè kouzin mwen. Sa twò fre. Gade kijan yon fanm gen kran mesye. Oh! M pa janm wè yon bagay konsa. Malere a ba l kay, nan kay la l antre lòt nèg la. Mwen menm Rosa wi. Baton l te ban m nan, ayayay. Sa m gen nan manch mwen. Kouz, m gen zen pou ou atè a la. Chak jou gen zen. Kouz ou wè kè m kontan? Sa w gen la menm? Demwazèl ki te bat mwen an. M konn kijan m pral rive sou li kounya. Sa k pase? Manzè gen grenn pase melon kouz. Li mete 2 nèg nan yon sèl kay wi. Li te gon nèg Ayiti l antre l la wi. Tonnè krazèt mwen kouzin. Yon ti diri 100 pay. Lan chodyè m pou l ta kwit. Woy, ou pa voye l pou mwen pitit? Ah kouz, ah kòman m voye l pou ou a? E kouzin mwen w ye. Fanm sa, si w wè met 2 nèg lan yon kay, ou pa konn kisa l ka fè non kouzin. Kounya la se yon bagay mal pase la kounya m pral rive sou konsyans ou non kouzin. M gon demwazèl m byen avè l. Li pa gen mennaj. N ap aranje nou. N ap voye manzè sou do pye l. Sa w panse? E sa m panse, ebyen, ann tou al dèyè l non. Non, kouzin, sa w gen la? Se selebre pou n al selebre, wi. O, o. Demen, si Bondye vle, n ap rive sou demwazèl la. M prale, m pral prezante w li, w ap wè si l kapab. W ap wè si l gen pwa, si l kapab. M ale, kouzin. Ebyen, n ap fin fè l. A, kouzin, m ale, cheri. Gen zen wi, e wè nou pa wè nou pa pale wi. Vini, vini, vini. Vin nou fè yon ti pale. Lè m di w sa ou menm zònyez. Ou konn tande gen bagay anndan kay sa a. Wè m t ap di w m gen pwoblèm pitit. Ebyen se kounye a m gen pwoblèm. Wè, tou de mesye yo nan kay la pitit. Kounye a Marcelo vini. Manti. O! Nèg vini, nèg sa pa janm gen dòmi nan je l non. Sa k pase konsa? L ap kontwole, paske m oblije mete l alèz. Mwen di l kisa Max ye pou mwen. Ou mete l alèz? Kòman sa pa mete l alèz la? Bon nan kay la l vini pitit pou m pa mete l alèz. Si se ou ou pa t ap mete l alèz? Sa l di? Bon, misye, li eseye konprann mwen, men men m pa fin si nan li menm. Paske li gen dout kanmenm, paske li toujou ap fè move san, li toujou ap pale, lè pou l ta jwenn mwen tou sa, l pa kapab. Avan yè ankò, Max fè diskisyon ansanm avèk li, paske m te anndan avè Max, misye ap gade nan tou pòt. Lè m di sa Sonyez, ba yo myèl nan men m wi pitit. Si w eksplike l tout bagay, m pa ret kwè pou l ap eseye gade anba tou pòt. Bon, ou konnen moun nan se gason l ye, ou pa konprann sa m di w la, se gason l ye. Misye te fè m konfyans. Se youn nan rezon epi misye vin nan kay la, misye pa alèz. Li pa alèz. Mete w nan plas li si w te gason, ou t ap alèz tou menm. Sonje m te di w bagay yo mare nan men w. Ebyen kounya bagay yo mare wi pitit. Bagay yo m potko janm gen pwoblèm non Sonyez. Kisa w deside fè kounya la? Bon pitit, bon, e zanmi m ou ye, m pa ka wont di w sa, m pa ka kache di w sa. M ap mete Max deyò. Ebyen, Lovena ou te vin mande m konsèy. Men, jan m wè a la, fò w fè bagay pou w pa regrèt demen si Dye vle. Paske, bagay yo, li melanje anpil nan men w. Men, lè Max pou mete l deyò, èske Masterlove ka reponn avèk bezwen w? Ou pa konnen, imajine w gen moun nan fèk vini nan tè a, sa l pral fè, l pa ka fè anyen. Li poko ka fè anyen pou tèt li, li fèk vini. Men m oblije fè sakrifis la kanmenm paske m pa alèz anndan an, m p ap viv. M ap oblije mete Max deyò pou m viv ansanm avèk Masterlove. M oblije. Bon, m pa konn kòman sa pral pase. Men m reziye m. M deja nan san, dja m ap reziye m met men m nan san dja m fin avèk sa. E pa bon, e pa pou di se yon bagay m pral fè m konnen k ap bon pou mwen oubyen l p ap bon pou mwen, men m oblije m fè l Sonyez. M pa gen chwa. M ap met Max deyò. Epi yo te deja fin aji san ke w pa t reflechi. Men, m pa ka di w anyen nan sa, jis e ou t pou konn kisa ou ka fè la kounya. Pitit, depi w wè m di w, depi w wè m di w, m ap aranje sa, m ap fè. Oh! Se pa Lovena. Ki kote l jwenn towo sa? Kote l jwenn nèg sa k avè l la? Tèt chaje. Cheri m byen kontan ke jounen jodi a w sòti avè m. M santi ke madanm. Ou kontan? Wi, m kontan wi. Cheri, cheri mwen misye ap gade m. Ou konn misye? M pa konn misye non. Bon cheri bon, ou pat menm bezwen di sa, gade ou wè w ap mache yon bèl fanm se tou nòmal pou moun nan gade m cheri. Li pa anyen. M pa renmen lè m ap mache a madanm mwen pou moun ap gade m non cheri. M pa konn moun nan cheri. E nan lari m ye ansanm avèw, kòman m fè konn mesye a? Ah, ou di m ou pa konnen. M pa konnen l cheri. M pa konnen l. M pa kontan non. Oh! Si m nan lari ansanm avèk ou moun pa ka gade cheri. Oh! Sa w ap fè m konsa? Fò w pa fè m sa wi Masterlove. Moun nan ap gade, sa se biznis pa l cheri. M pa. andikape, anplis tou, moun ka fòk moun gade m. Se gade twòp, cheri. Ah cheri, tout sa pa bezwen la. Si te gon granmoun ki te di m konsa ke fanm engra anpil, se jounen jodi a m wè fanm engra. Paske si toutfwa Lovena ka pase jounen jodi a la, l ap gade m, li pa ka salye m. Epi Lovena sa se pa de lajan m li pa manje non. E si m ap kontwole bagay sa jounen jodi a m kapab fou. Mèsi Lovena, pase m panse yon jou n ap kwaze kanmenm. Pa gen pwoblèm. Yo, se Vanedji? Mesye! Freo! Sa k gen menm? Sa k gen nan vil la? Sa k gen nan vil la menn? Gad gad nou papa, w ap byen pase nan vil la, gad yo fre menn. Sa w ap fè la menn? Ah, ou konnen menn, nèg la menn, nan poze atè a la menn. Yo, dat m wè, yo, dat m wè misye menn, gad. Anyen nèg pa p regle frap menn, frap. Yo, dat m pa wè w menn, sa. Yo, nèg atè a, nèg ap pran frap nan men medam yo menn. Yo baz, m ap pase la, m pa wè w non frè m. Ebyen non, pa gen pwoblèm, wè. Tèlman gen bagay w ap pase nan tèt sa baz. Franchman la baz, ou ta di e kòmsi Nedji ap pase sou ou menn ap fè stil bagay epi. Yo, Nedji menn, kisa w konnen ki pase la menn frè? Sa k pase menm? Patnè m pandan m poze la, ou konn kiyès ki sot pase la? Lovena k sot pase la menn. E pase devan m nan, li pa rele m, li pa salye m menm. Sa w di m nan Erod? Ya menn, jan m di w la frè, Lovena pase la devan bouch mwen la patnè. Li pa wè w Erod, e menm jan m sot ap pase la si w pa rele m m pa wè w baz. Frè m, jan. Baz gen pwoblèm moun nan gen dwa gen Erod, li gen dwa pi lwen li pa menm sonje pou l di w eksiz wi frè m. Je Lovena nan je m frè. Konprann? Je Lovena nan je m. Li te a moun avè l? Monchè, si m pa. Li te avèk yon patnè. Enben Erod, a monchè menn, si l avè yon patnè Erod, ou pa konnen, pase fanm sa, chak semèn li gon nèg, sa k pou de pa nèg li menn. Monchè, a ou mèt byen petèt, ou konn si w wè l avè yon moun papa, byen petèt e nèg sa k ofisyèl menn, li pa vle deranje ba yo. Bon cheri, tout bagay gen pou nou pale cheri. Ou te di m w ap mete Max deyò. Kilè w ap fè sa cheri? Mon chéri, m ap fè sa. M ap fè sa, fò tann mwen, fòk ou pran yon ti pasyans pou mwen, pou m fè sa. Se cheri, m anvi, m anvi cheri, m anvi w cheri. Pran ti pasyans cheri. Ou konn kòman bagay yo ye, m pa ka kouri fè sa rapid konsa. Enben ok cheri. Fòk ou pran pasyans. Enben pa gen pwoblèm. M pwomèt ou sa, m ap fè sa. Fòk m jere sa yon fason tou. Ok cheri. Pa gen pwoblèm cheri, m byen kontan. Paske m anvi viv. M anvi viv, m anvi kraze kay la. Yo, Nedji, di m enpe de Rosa non menn. Ah. Rosa monchè, fanm sa menn, fanm nan kite m wi apa. Sa w di m la? Wi, fanm nan kite m monchè. Ah monchè, yon polisye fanm nan ye non kounya monchè. Rosa wi. Wi, fanm nan kite m monchè. Fanm nan kite m wi frè. Sa w di m la? Yo, bon lòtrejou menn, si w ap gade vizaj mwen la, w ap wè la m anfle la m bay menn. Lòtrejou menn. Fanm se yon polisye fanm nan ye kounya baz. Lòtrejou, m wè fanm nan m ap pale avèk fanm nan menn. Nèg la ban m kou monchè, nèg la ban m kou, nèg la bat mwen monchè menn. M te rele manzè menn e kòmsi m gon bagay jan pou m te eksplike manzè yon bagay ki pase epi m rele manzè m ap pale a manzè, oh Nedji m pa ka rete, m pa ka rete, m di ok. Apre sa menn so m wè manzè fin ale, m wè manzè te byen bèl baz. Kounye a m fè yon ti rapousib mwen, ou konnen gason bay. M fè yon ti rapousib mwen, lè m rive m wè manzè k ap pale yon gwo nèg bagay sesi, m di Rose, bagay, oh baz, koze k te long frè m. Ah monchè w ap gad figi m la menn. Nèg la fout m anpil fay monchè menn. Lè yon polisye monchè menn. Nèg la. Sa w ap di m konsa menn? Rosa di nèg la te dwe touye m monchè menn. Men se patnè m ou ye, ou te maltrete Rosa papa. Ah monchè sa w di kwa? Kòman yon nèg maltrete fanm menn? Oparavan papa, fanm nan te renmen w anpil wi menn. Men se ou menm k pa t sou sa menn. Monchè baz menn, ou konnen baz nèg te, bagay ou konnen baz. Ou konnen lè w ti jèn ou toujou gon ekip bagay ou toujou di w a gentan, a gentan. Manzè te vle m al viv andan kay avè l bon. M pa t tèlman sou sa, ou konn bagay nèg ti jèn w ap vole isit vole lòt bò. Monchè baz monchè, yo baz koze yo anpil baz men yon jou n ap achte yon boutèy kleren baz pou nou chita. Men de tout fason. Ou konnen gason gen anpil pwoblèm menn pou nou n ap eksplike lòt doulè nou frè m. M kontan wè w anpil papa yon jou E pa pase m, e pa pase m frè, e pa pase m. Fòk kwaze yon lòt jou aprè sa w al nan baz ou oubyen m al nan baz ou nou achte gwòg nou. Yon jounen pa pase pou nou non papa. Paske pawòl yo anpil menn. Yeah pa gen cho n ap pale. Yo de tout fason n ap tcheke frè. Anfòm patnè pa m. Pa gen pwoblèm frè. Nèg la pwòp kouzen w li leve ansanm avè w, nou fè tout karyè timoun nou ansanm. Kounye a menn, poutèt yon vye fanm nèg la genyen menn, ki di l manyen kwis li, poutèt sa misye frape men nan lestomak mwen, misye ret pi ansanm avè m. Men nèg la pa konn fanm, se yon pakèt afè, men kouzen pa gen pwoblèm. M ap jwenn jistis mwen avè w, sa nèg fè nèg, Bondye ri sa menn. Pa gen pwoblèm menn. Monchè freo men, m M mande w eskiz pou sa k te pase otrefwa a, men. Monchè, m vrèman dezole, wi, men. Malgre sa k te pase a grav vrèman, men. Li m prezante eskiz mwen, m panse ke w ap konprann mwen kanmenm. Monchè freo men, pa gen yon nèg ki nan, kòmsi bon, m kapab di w, mwen menm tou m pa t ap kontan. Menm lè nèg la te di m se yon bagay ki te tonbe l t ap chèche, m t ap toujou reyaji konsa. Men freo, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm menn pou sa k pase a. Wè sa m di w la, ou pa bezwen menn, m pa moun pou sa. Ou konprann? Menm lè w mande m eskiz menn, so, tout bagay fini freo. Men pa gen pwoblèm monchè, m byen kontan anpil paske nou tout se yon fanmi menn. Nou deja yon fanmi deja menn paske ou konnen Lovena se yon moun mwen renmen anpil menn. Malgre li gen ti defo pa l, li pale anpil pafwa men se yon moun mwen renmen anpil. Ebyen frè m pa gen pwoblèm non menn. So, nou etranche tout bagay kòm ou mande m padon menn, pa gen pwoblèm non menn. Pa gen pwoblèm frè m. Ayiti, pou Lovena menn se yon moun mwen vrèman renmen anpil menn. Paske malgre manzè gen ti pwoblèm pa l, pafwa l pale anpil men se yon moun menn ki toujou ban m plezi. Nenpòt lè m ta manyen l lan ki pa janm di m li fatige, ki toujou disponib pou mwen menn. Nan sans sa, m felisite l anpil. Men pliske ou se gran frè l, so m ap mande w menn pou w pale ansanm avè l menn. Sa vle di ou konnen l gen yon ti tanperaman dwòl, ou konprann? Sa vle di se senpman sa ki genyen antre pou kòm pwoblèm nan relasyon mwen menm a Lovena menn. M byen kontan jodi an ou la nan kay la menn. Pafwa ou ka obsève l menn, si toutfwa gon bagay li pa fè byen. M panse ke ou ka obsève l nan sans sa, epi pou relasyon n ka kontinye. Ebyen freo menn, pa gen pwoblèm non menn, kòm ou pale avè m, m ap pale avè l tou epi pou l ka fè sa w di yo menn. Pafwa m ap imajine m menn, sanble se Bondye ki voye Lovena sou chemen m menn. Paske menn, m pa janm manyen Lovena yon jou pou l di m li fatige, e s on fanm ki vrèman dous. Monchè, s on fanm menn, depi m rankontre avè l la menn m kapab di w freo lavi m chanje menn. Paske menn, Lovena menn vrèman lè m ap mache avè l m santi m alèz. Lè nou sou kabann tou m alèz e s on fanm ki fè m plezi tou menn. E se sa k fè menn mwen fè sakrifis pou li tou menn. Sa vle di pafwa menn lè w jwenn grenn fanm sa yo menn, ou pa konn jwenn chans sa yo defwa menn. Lè w jwenn yo a menn se pou w pwofite l menn. Sa vle di menn ou wè manzè, ou wè Lovena menn li anfòm tou menn. Li vrèman anfòm. E pafwa m konn nan kay la menn, m ap gade dash Lovena menn. Sa k pase freo, genlè jalou menn. E pa anyen non freo, e pa anyen freo. Ah m panse menn. Ap fè m esplike w menn, paske m wè se jèn jan w ye tou, ou pa konprann. Bon. Se sa k fè m chwazi esplike w menn. Wi, bon, ou konnen w t ap esplike m kòman w renmen madanm ou, wè sa m di w la. Sa vle di sa pa anyen, ou konprann. Monchè menn, a chak fwa menn. M gade dash love la kap mache. Sa banm anvi pou m depanse plis lajan wi. Bon mwen menm tou si m gen madanm mwen map gade fòm li tou. Map toujou renmen ap depanse plis tou freo. Monchè men, m santi m gen anpil plezi wi men. Freo ann ale non men. Enben freo ann ale freo.